Jan, dèfwa m konn nan studio lakay mwen epi m ap konpoze and I'm like, this is so, like, m vrèman ta renmen chak moun eseye fè yon fòm da, fè, je sais pas, fè artikilti, fè ekri, danse, fè sinema, whatever. Do something, fè penti. Bon, pa menm bezwen penti, se bagay ki pi bèl m panse yon moun ka fè. Just achte kanva, achte penti, achte penso, epi mess with it, you know. Do some kind of art paske li just libere w. This is the. Il y a quelque chose que j'aime dire, l'art, c'est la langue cachée de l'âme. This is so beautiful. Sa se byen di. Thank you. Men m panse se nan tout disiplin atistik sa yo ke nou genyen, se de mwayen de kominikasyon ke yo ye. Se fason sa ke petèt lè w pa ka pale, paske mwen menm, m ap danse depi lè m gen 3 zan. Sa vle di dans pou mwen, se lang mwen. Se yon mwayen de kominikasyon par le mouvement. Ou konprann? E mwen si pou ou menm tou, mizik lan se menm jan, se eksprime, se liberasyon. Se sa. You know? And you are talented. I can tell you that. I can tell you that. You are talented. And èske papa w, pa egzanp, te konn ap tande mizik ou te gen chans, te gentan gen chans sa a? Papa m tande mizik mwen maybe several times. Premye fwa l tande l, li pa t konnen se te mizik mwen. You know, paske m te jis mete yo nan yon seri de playlist, epi dèfwa lè gen yon jan de dine familyal, dèfwa se mwen k ap fè mizik. And, e alepòk tou m vrèman pa t serye apwopo mizik. Pou mwen se te jis yon plezi m t ap pran, tu vois ce que je veux dire? Je voulais juste, m kòmanse fè mizik pwofesyonèlman pa aksidan, anfèt. Se, j'avais des gears pou yon lòt dosye, jan plis kilti, sosyal. Epi ekipman yo ret la, m mande yon zanmi èske m ka fè mizik avè yo, and then I just started. So, men papa m deeply connected with music, paske moun, m t ap di sa lòt jou nan yon entèvyou, epi gen anpil moun ki toujou sezi, men lè papa m te jèn, sitou nan zòn kote w sòti, anwo Tomasen, Laboul, paske se la granpapa m bò kote manman m sòti, donk fanmi manman m sòti Laboul. E yo te abite Kafou. Donk, they used to òganize pwogram anlè a. E kiyès ki te DJ? Papa m! M potko fèt, hein? Donk, This is crazy. This is crazy. 'Cause mwen pa janm tande sa. Mwen pa janm tande sa anvan sa. Yeah. Donk, ansyen prezidan nou, defen prezidan, Jovenel Moïse te DJ. Yeah. DJ jan OG DJ la, jan avèk plak yo, tu vois ce que je veux dire? Yeah! Avèk gwo sistèm son dèyè pikòp la, you know? Yeah. Oh my God. That was the highlight of this conversation.